Ou pa ka prezidan. Epi se nan bout kay sa w ke w rete. Nan yon ravin. Chanm ou pa menm yon bonkè. E m panse ke Yves Léonard fè tò a peyi a. Yves Léonard fè tò a peyi a. Paske si w gon kay ou konnen ke se afè ke w ap fè, fò w konnen sa se yon prezidan. E yon fwa ke l fin prezidan, li pa prezidan tèt li ni fanmi l ankò, li se prezidan peyi a, chak grenn Ayisyen. Il revient au protocole exactement, Louko Désir. Il y a le protocole. Non. Anvan w ale nèt Louko, sou kesyon kay lan, e se, se, m pa t ap blame Yves Léonard. Fait des attaques, des attaques gratuites, des attaques gratuites contre kay sa, contre la propriété de Yves Léonard, Yves Léonard ki se PDG radyo sa. E nou konnen tout peyi a konn sa, tout peyi a konnen ke kay Léonard genyen Pèlerin 5 lan, se ladann ke prezidan Moïse abite. Se ladann prezidan Moïse avèk tout madanm li abite depi lè yo prezidan. Yo lwe kay la nan men Yves Léonard. Men Louko Désir ke peyi a abitye avèk pèsonaj la, e pa bezwen gen wout pa bwa, tout peyi a konn sa, se yon gwo tonton machann mikwo mesye a ye. E se Juno ki di l, ok, langaj Juno Jean Baptiste. Se yon gwo tonton machann mikwo mesye a ye. Mesye a moute yè, kòmkwa l ap moutre, l ap eseye, hein, l ap eseye fè yon bagay ki trè, ki trè danjere. Manipuler l'opinion publique contre la propriété de Léonard pou montre ke se kay Léonard ki koz Jovenel Moïse mouri. Mesye a fè fi de tout done ke laprès ap rasanble, laprès kolonbyèn, laprès amerikèn ap rasanble, pou montre ke pwojè asasina Moïse la, se yon bagay ki te minutiezman planifye Mèt Telon. Depi novanm 2020, yo kòmanse planifye asasina mesye Moïse la. Se pa an me. Novanm 2020. Se pa an me. Depi novanm 2020. E kèlkeswa kote mesye Moïse te ye, Mèt Telon, nou te wè sa yè wi, nan atik nou te li yo. Li t ap posib pou yo te pran l. Kouman l ap atake kay la, di ou kay la, se yon kay ki plase bò ravin, ou prezidan Moïse pa t dwe lwe kay sa. Ban m di yon ti bagay a Louko Désir, m panse ke li pou les besoins de la cause fòk nou fè pwen sa maten an. 1, lè pou yo lwe kay la nan men Yves Léonard, te gen sèvis pwotokòl Palè Nasyonal ki moute, ki gade kay la, pou èske kay la reponn a nòm. Pou wè si kay la reponn a tout nòm yo, èske yon prezidan ka abite ladan l. E mwen m gen de zanmi k al anlè a plizyè fwa, men mwen m pa antre nan kay la, men mwen gen de zanmi k al anlè a, ki wè kay la, ki pa antre ladan l tou, ki di ke yo menm yo wè kay la, se yon kay ki, se yon bèl kay, ki byen konstwi. Mentnan ke m pa konnen si Louko Désir se enjenyè, si l se achitèk, si l se ibanis, sou ki baz misye chita pou l atake kay Léonard genyen nan Pèlerin 5 pou l di ke yon kay san bon kè, kòmsi se kay la ki koz prezidan Moïse mouri. Ò, mesye a pa achitèk, li pa ibanis, li pa enjenyè. Donk se yon atak gratwit ke nou menm nan emisyon Ekilib, nan radyo sa, Radyo Kingdom, nou te vle fè mizopwen pou n di, pou n di Louko Désir konsa, sispann avèk divèsyon sa. Okontrè, pa gen kenn pis nan tout pis sa anketè ap gade la pou wè sa k fè Jovenel Moïse mouri nan chanm lakay li a, pa gen kenn pis ki atake kay la. Tout pis yo ap eseye konprann kòman, kòman yo te rekrite mèsenè yo, depi konbyen tan mèsenè yo te an Ayiti, èske se kolonbyen, èske se ayisyen, èske se venezyelyen, èske se ameriken, y ap eseye konprann. Pa gen kenn pis, kenn kote, ke se swa anketè Interpol yo, ke se swa anketè FBI oubyen anketè ayisyen yo, kote yo mete kay la an kesyon. Se Louko Désir kòm machann mikwo dans ses œuvres ki monte nan yon mikwo ki gen anpil ekout, l ap voye moute kont yon nèg ki travay di, ki konstwi kay li, ke l lwe a yon prezidan, ke avan prezidan te vin lwe l, te gen de sèvis nan Palè Nasyonal ki vin gade pou wè kay la, èske kay la reponn a dè nòm, èske prezidan te kapab abite ladan l, Mèt Telon. Nou vle, nou te vle fè pwen sa maten an, pou Louko Désir sispann avèk dezòd sa, e li abitye fè dezòd sa yo. Li abitye fè yo, lè l fè l. Lè l fè l, nou konnen nou menm nan Ekilib, nou pa sere kras. Lè l fè l, li konn sa l vle fè a. Li fè atak la pou Léonard ka rele l. Li anvi brase Léonard. E sa l vle, e sa l anvi fè. Il faut le dire clairement, ok? Mesye a anvi brase Léonard, li anvi fè kòb avèk Léonard, li anvi fè kòb avèk Yves Léonard, li vini, li moute mikwo l de fason ex cathedra, epi li fè atak la kont Yves Léonard. Nou te vle fè pwen sa maten an, Mèt Telon, nan emisyon Ekilib.